Zanmi m yo, mwen vin avèk yon sijè pou nou, ki se kòman yon kretyen kapab prepare l pou l al nan syèl. Pa bliye, mè byeneme, genyen de chemen. Anndan videyo sa m ap pale a la, m pral montre nou de chemen sa yo. De chemen ki kapab mennen w nan etènite. Swa etènite malere, swa etènite byennere. Men ou menm ki se kretyen, ou ta renmen konnen kijan pou prepare w pou w ale nan syèl, videyo sa se pou ou. Nan Matye 7, vèsè 13 a 14, li di konsa, Entrez par la porte étroite, large est la porte, et spacieux est le chemin qui mène à la vie, et il y en a beaucoup qui le trouvent. Resserré est le chemin qui mène à la vie, et il y en a peu qui le trouvent. Men byeneme, tande m. Genyen de chemen, gen yon chemen ki laj anpil, gen yon chemen ki espasye, ki gen anpil espas, kote ke nenpòt moun ka antre ladan l, nenpòt moun ka antre pou fè sa yo vle ladan l. Chemen sa, Bib la di w, se li menm k kapab mennen w nan pèdisyon. Li ka mennen w nan lanfè. Li ka mennen w a la ruine éternelle. Chemen sa pa bon pou ou. Men dezyèm chemen an, li di w konsa, li resere, li piti anpil. E chemen sa, se pa tout moun ki ka jwenn li. Se pa tout moun ki ka antre nan chemen sa. Men byeneme, ann ale, ann ale. Kòman yon kretyen ka prepare l pou l al nan syèl? M sot di w gen de chemen. Premye chemen an, avantaj li ofri w yo p ap bon pou ou pitit. Avantaj li ofri yo p ap bon pou vi espirityèl ou pitit. Premye chemen sa, li ofri w yon pakèt avantaj ki ka fè w regrete demen. Li ofri w yon pakèt avantaj ki ka fè ou nan yon amertume demen. Chemen ki laj sa, li ofri w fònikasyon, li ofri w yon pakèt bagay ki pa apwopriye a la volonte de Dye. W ap fè levanjil byen pwòp, men poukisa ou oblije vire do w, w al fè fònikasyon? Se paske se chemen sa ki ofri w li. Pandan ke ou nan kafou a, gen de chemen trase. Pandan ke gen de chemen trase a, pa bliye nan mitan kafou kanpe a, se kafou de levanjil. Pandan ke ou nan levanjil la, gen de chemen ki trase. Gen yon chemen ki espase k ap rale w. Li chaje plezi, li chaje avantaj ladan l, li chaje yon pakèt bagay ki ka detwi kò a, li chaje yon pakèt bagay ki ka fè w mal. E pandan ke l ap rale w konsa, epi w pran nan tantasyon, w tonbe pitit, w al nan chemen sa, w al nan lanfè tèt dwat, w al nan etènite malere. Dezyèm chemen an, se yon chemen ki vrèman, vrèman, vrèman etwat. Se yon chemen ki resere. Chemen sa a, li pa ofri w avantaj. Li pa ofri w avantaj, li pa rele w pou l ba w avantaj, pou l di w si w vin jwenn mwen, si w pase pa la, men kisa k ap tann ou. Si w pase pa la, gade w ap rich. Si w pase nan chemen m lan, w ap gen lajan. Si w pase nan chemen m lan, w ap gen yon pakèt byen, w ap gen machin sou machin. Non, li pa di sa. Paske chemen sa son chemen difisil. E se chemen sa k ka mennen w dan la vrè direksyon pou w rive dan la glwa, pou w rive dan letènite byennere. Se chemen sa k ka rive, ki ka fè w rive. Le chemen resere. E se sa k fè anpil moun ou wè, malgre yo nan levanjil la, yo neglije chemen sa, yo ekate yo de chemen sa pou y ale nan chemen k ap ofri yo plezi, k ap ofri yo byen, k ap ofri yo kichòy, k ap ofri yo byen materyèl, k ap ofri yo yon pakèt dezavantaj. Chemen sa, y al ladan l. Epi pi devan, yo echwe. Men, ou pa ka di m ou se kretyen, epi ou pa vle prepare w. Jan tan sa difisil la, jan tan sa ye la ou pa vle prepare w. Jan bagay sa difisil la, ou pa vle prepare w. Hein, ou neglije, ou pa vle antre nan chemen resere a. Se chemen ki laj la, se ladan l ou vle antre. Ladan l ou vle antre pou fè demagoji. Ladan l ou vle pase. Men lè ou pase ladan nan vi w ap pase mal pitit. Pou kote Bondye pran w. Pou kote ou soti. Pou kote Bondye soti avè w. Epi ou neglije fè levanjil. Ou pa vle pile chemen, ou pa vle pase nan chemen ki resere a. Se chemen ki laj la, se ladan ou vle rete. Se ladan ou vle pase. Men m ap di w sa, to ou ta, ou pral nan lanfè. M pa di ou pral nan lanfè non, men m di w to ou ta, si w pa chanje sou direksyon, si w pa chanje fizi w depol, ou pral nan lanfè. Li p ap bon pou ou. Retounen, fon vòltefas. Retounen kite chemen sa pitit. Retounen kite chemen an. Tann dat ou nan chemen sa, kisa li ofri w? Ou ka retounen, retounen. Retounen, poko twò ta, ou poko mouri. Ou poko mouri, pitit. Jezi Kris poko retounen, ou ka retounen. Kite chemen sa. Fon vòltefas. Retounen vin nan kafou levanjil la pou pran chemen ki resere a. Wi, se vre m konnen chemen resere a gen soufrans. Se vre m konnen chemen resere a genyen anpil sakrifis. Se vre m konnen chemen ki resere a gen anpil dlo nan zye. Se chemen ki resere a, li gen anpil kalamite, m konn sa. Li gen anpil twoub, li gen anpil afliksyon. Li gen anpil dlo nan zye, wi m konn sa. Wi m konn sa, li pa fasil pou fè l. Li gen pikan ladan l, li gen falèz ladan l. Mwen konnen li pa fasil, pitit. Men pou kote w soti, ou ta sipoze fè l. Pou kote w soti, ou ta sipoze gade, pile l. Ou ta sipoze mache ladan l. Menm si gen chemen difisil ladan l. Menm si gen pyèj, menm si gen kalamite ladan l. Men m ap di w sa, ou gen zanj k ap veye w. Ou gen Jezi Kris nan bak ou, k ap veye w, k ap pran swen w, k ap voye zye sou ou. Ou pa bezwen pè fè l, paske ou gen yon gid ki enfayib. Ou gen yon gid k ap veye sou ou. Ou gen yon gid k ap veye sou ou, pitit. Le guide infaillible. Bondye beni w. Bondye.